pou yo pale de sa, oubyen ki pè. M pral di nou yon bagay byen rapid, e Claudia, e madan Shabba, e Claudia se yon fanm e ki grandi anndan lakou Brooklyn, ok. E Claudia se yon fanm ki konn abitye sakaje Brooklyn. Sakaje Brooklyn, sakaje pi mal ke tranbleman de tè ki te pase 12 janvye a. Paske e jodi a, youn nan bagay ayisyen fòk nou genyen, il faut aprann, il faut dire les choses comme elles sont. Pa gen dout nan sa. E m ekskize langaj mwen pou jan m pral pale a. E m espere ke nou konprann. Paske pwoblèm yon gason, jodi a e pou tout gason. Claudia son madivin, se la grande mode. Dayè, e nou pa ka kondane l pou sa. Shabba te konn sa. Ok? E jodi an ke e Claudia rive nan yon nivo, e kote ke li montre le monde entier ke moun ki konn ap di Claudia bouzen, Claudia sesi, Claudia pèlen, Shabba te konn sa. Men lè yon nèg renmen fanm ni a tout defo l a tout kalite l, bonè w pou ou, malè w pou ou. Shabba te konnen avèk ki fanm ke l ap deal jounen jodi a. Claudia te ansanm avèk Shabba e pou yon sèl rezon wi. Se pou Shabba ap mennen mannigeta, mannigeta, djakout mizik bagay. E pou sa, e pou atis Shabba l t avèk Shabba. E Shabba te konn ki modèl fanm Claudia ye, Shabba te konnen. E Shabba rive nan yon nivo, non sèlman l rantre nan relasyon ak fanm nan, li pran fanm nan nan lakou Bouklin, mennen l Ayiti. Jounen jodi a Shabba ap peye konsekans lan. E Shabba te konnen. Ok. E m prale pi lwen, jiskaprezan malgre tout tan Claudia gen a Shabba la, e Shabba konnen ke Claudia toujou avèk Pierrot, papa premye pitit gason l lan, Shabba konnen. Men lè nèg la renmen fanm ni menm, ke l deal avèk fanm ni. Nèg la damou fanm ni, ke l kontinye viv avèk fanm ni. Pierrot, Shabba konnen Claudia pa janm ko kite avèk Pierrot la, nan lakou Bouklin. Flannè move, Pierrot bon bagay cheri. Ou konprann? Nèg la damou fanm ni, nèg la fin wè mò, kite l ale. Ann reyèl avèk tèt nou, medam e mesye. Pandan Shabba avèk Claudia kòm madanm ni videyo kot Claudia ap fè madivin a lòt fanm pran lari. Shabba kanpe rèd. Videyo kote Claudia ap kouche a lòt gason Shabba yo genyen sou telefòn. Shabba genyen yo sou telefòn ni. Shabba kanpe rèd tankou pikèt. Mande yo, gen kontak avè yo pi byen. Alò, al mande yo. Shabba al nan telefòn Claudia, li wè kòmsi foto devan Claudia, Claudia voye bay lòt gason. Shabba kanpe rèd. Shabba konnen ke Claudia pa t avè l sèlman, men l renmen fanm ni. Nan lavi, nan sa yon nèg renmen, ladan l, e sa k ap tiye l. Jodi a la m pa pral kanpe kont Shabba paske Shabba se yon viktim. Shabba se yon viktim. E Shabba konnen ke se Claudia ki kraze King Passy. Shabba konnen Claudia kraze King Passy. Nou pral mande m nan ki Claudia se Claudia. Si djaz ki rele King Passy an pa egziste jounen jodi a ankò e Claudia ki kraze l. Claudia t avèk Black Alex, li ta Boudarex, li ta Van Damme, li ta Samy B, li ta Boudjou, li ta tout nèg yo. E manzè kraze djaz sa k met divizyon anndan djaz sa. Si m manti, demanti m, Shabba te konn sa. Shabba konnen. Shabba pa t janm te gen pwoblèm a sa. Shabba pa t janm te gen pwoblèm a sa. E nimewo 2, ann ale pi lwen. E si m se mari w, kòman fè pou m anonse divòs mwen ansanm avè w, m pa kapab nan relasyon ankò? Pou nan mwens k inè de tan, w afiche w avèk yon lòt nèg, sa sa vle di? Kot nèg sa te ye, kote l te kache, kilè l koze avè w, kilè l renmen avè w pou w gentan afiche l jodi a? Nan mwens ke 45 minit wi, divòs Shabba anonse pou l pa Claudia ankò. Claudia gentan afiche nouvo nèg li. Fanm sa te ka tiye Shabba. Shabba te ka mouri. E sa k fè m di mesye, e bagay lanmou sa fò n pa ba l priyorite. E Shabba se nan bouch lanmò misye soti fanm sa te ka tiye Shabba. Pou mwen tounen, Shabba ap tounen, Shabba ap jwe Kanada, Shabba ap jwe a Paris, Shabba ap jwe Kanada, se ekip pasi pala. Epi madan Shabba an tounen Dubai wi. Madan Shabba an tounen Dubai. Hein? Kèlke pa tou, se fòt Shabba si misye rive la. E si nou raple nou kèlke zane de sela, Shabba konn anonse kite l avè a fanm sa ankò. Fanm sa tèlman gen pouvwa sou Shabba. Li, dayè, fanm sa bat Shabba lè l vle anndan kay la. Fanm nan konn ap kouri tankou ti bebe, manzè a sentiwon chabibi. Manzè konn bat Shabba. Paske Shabba deja son nèg ki pa gen fizik podyab, pa gen gason. Claudia konn wonfle Shabba, baton wonfle tankou ti bebe. Ay di jodi an la Shabba k pran desizyon sa, misye pa kapab ankò. Misye pa ka sipòte frapman ankò, misye oblije di, mezanmi m pa kapab ankò m ap mouri. Èske w konprann? E nimewo 2, atis ayisyen yo, nèg sa yo se e fanm bèl po yo pran. Wè Lò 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 se fanm bèl po, fanm fo bounda, fanm atifisyèl, fanm fo zong, fanm fo sesi, fanm k ap koupe tete, k ap koupe bounda, k ap koupe de. Nèg sa yo, fanm sa yo renmen bèl po. Ebyen bèl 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 bagay, bèl mèvèy. Jodi an la Shabba w ap peye konsekans lan bwòdè. Lè w ap dòmi leve nan raje, moun sa vin w pa gen tan, ou pa pran modèl fanm sa yo. Ou pa pran modèl fanm sa yo, sitou yon fanm tankou Claudia. E dezyèmman, ou wè lè fanm yo fè kò yo konsa, lè fanm yo koupe tete yo konsa, yo koupe dèyè yo konsa, li mande plis e fòs pou satisfè yo seksyèlman. Paske lè, lè, lè fanm nan pa koupe tete l li natirèl. Depi ou met bouch ou nan tete l, li dous yon ti moman, tout bagay fini. Men ou wè lè fanm nan gen silikòn nan tete l, li pa orijinal, li mande yon ekstra travay pou satisfè fanm sa seksyèlman. E Shabba pa gen sa, deja Shabba pa gen sa. Sou kisa ou pral baze pou pral di m fanm sa ap rete reyèl oubyen fidèl ansanm avè w? Hein? E Claudia manzè yo, Claudia fanm sa son danje pou le Brezil wi. Jodi an la, Shabba pa vin plen, pa vin baga, ou te konnen ke sa tap rive. E m prale pi lwen pou m di nou yon bagay. Malgre nou wè Shabba anonse divòs, m pap rete, m ap kite a madanm mwen. Si fanm sa vle Shabba tounen nan relasyon demen maten Shabba ap tounen, Shabba pè fanm sa tankou chat. Hein? Shabba pè fanm sa tankou chat. Malgre misye konn fanm nan bouzen, malgre misye konn fanm nan son pit wi, malgre misye fanm nan konn de, fanm nan, malgre misye konnen fanm nan gen lòt nèg sou li, misye pè fanm nan. E twazyèmman, lòt flannè sa ki aksepte ke ou deja kouri afiche w avèk fanm sa, kòmsi ou panse w alèz, ou panse w byen nan po, non. Ki pan, Shabba pa, pandan fanm nan ta Shabba, li ta avè w, sa k di e si nou 2 sèlman li te gen? Si li te ka avèk Shabba, li te ka avè w tou, enben gen yon lòt nèg li te ka genyen tou, demen maten w ap peye menm kout baton an wi flannè. Paske fòk, e fanm. E pa tout fanm non. Fanm ki bouzen li pa gen paspouki pou nèg gason. Li pa gen paspouki pou nèg konsa. Si fanm nan ka gentan kite Shabba pou l pran zanmi Shabba. Epi kisa fanm sa pap fè la bòdè ou pa senp menn. Ou pa ou poko alèz nan relasyon w ladan l lan la bòdè. Sa m ka garanti w sa bòdè. Hein? Jodi an la si m pa ka di Shabba sa kòm yon gason monchè ke m mouri m fini menn. Youn nan bagay m vle ke nou konprann gason ayisyen yo mesye. Jodi a fanm nap pran nan lavi nou sa trè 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 enpòtan. Moun nap pran pou sèvi madanm nou an li trè trè enpòtan fò nou fè atansyon anpil anpil anpil. Paske jodi an la e gen plizyè nan timoun Shabba yo ke gen de rimè kap kouri ki pa pou yo e li ka verite, ka petèt se pa manti paske lè wap deal avèk on fanm ki bouzen nenpòt malè ka rive e jodi an la lavi timoun sa yo, avni timoun sa yo pa asire non brother. Pitit Shabba yo, yo pral leve a on manman oubyen a on bòpè oubyen pandan se tan yo te nan on vi familyal paske ou bouzen ou rann lavi timoun yo, ou met lavi timoun yo an je konsa. Claudia ou mechant. Hein? Lè w konnen. nèg ki marye avè w pou yon peryòd de tan, l fè pitit avè w. Ma gen timoun yo ki, gen youn nan timoun yo ki ka pou Shabba. Gen youn nan timoun yo ki ka pou Shabba. Lè nèg ap fè pitit avè w, nèg ap dòmi nan raje, nèg la pa janm repoze, l ap moute pasi pala, wè ekip e w ap pran kòb nèg sa w ap okipe yon lòt flannè, sa se mechan wi. Sa se mechanste wi. Shabibi konn konn ki moun ki ran w menn. Pa paske w panse w se atis ou panse w ka pran nenpòt fanm ki egziste a non brother. Oubyen tout fanm depi fanm nan anfòm li gen bèl po li sipoze fanm ou non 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 Shabibi. Wap fè 0 sou 10 cheri m renmen w anpil ou se kè m. M renmen efò w, m renmen kote w soti brother. Premye nèg ki kan sot dèyè yon tanbou ki kanpe k fon djaz nan figi tout moun la. Bon bagay m renmen w. Men e pa tout fanm paske w atis la Shabibi ou panse ke ou ka jere ou pa kapab brother. Hein ou pa kapab. Fò n fè atansyon mesye nou pa ka kontinye konsa. Lè ou te pran yon fanm ki madivin, ou te konnen se madivin, ou fè l sèvi avèk kòm madanm ou, demen maten expect ke ou kab antre nan kay la, ou jwenn li sou kabann nan avèk yon fanm. Se yon madivin ou te pran. Lè w te pran yon fanm pandan ou te pran l lan, li t ap kouche sou, li t ap kouche avè w pandan ou konnen li te gen yon lòt nèg, demen maten aranje w chabibi, ou ka jwenn yon nèg ap koupe madanm ou. Osi senp ke sa. Kidonk, medam e mesye, pou anpil moun m wè k ap fawouche Shabba, Shabibi sesi, non, e pa fòt misye, li te ka rive m, li te ka rive w. Jodi a m panse Shabba bezwen sipò moral. Jodi a m panse Shabba, paske lè fwaye yon nèg kraze, se yon bagay ki danjere. Lè fwaye w kraze, gon aspè, gon, li deranje w psikolojikman palan. Li deranje lespri w wi. Lè w pral rekòmanse a zewo, timoun ou yo avèk ki moun ou pral kite yo kounye a, apa de manman yo ke w te ka fè konfyans jounen jodi a, ou se yon mizisyen w ap vwayaje patou. Jodi an Shabba se yon nèg ki ta sipoze chita pran yon poz sou ekip la. E m prale pi lwen, jodi an, aprè divòs Shabba a madanm ni, gen anpil posibilite pou djaz ki rele ekip la tou kraze. Paske li pral pote yon defòmasyon lateral. Li pral fè yon, li pral, li pral pote, li pral, li pral pote yon, li pral deranje Shabba. Li pral deranje lavi Shabba. Misye ka kanpe dèyè tanbou a li pa ka jwe. Paske misye pèdi madanm ni, manman pitit li. Pa gen, pa gen pèsonn moun sou latè ki marye avèk yon fanm se pa renmen l renmen l, se pa byen l santi li santi l avè l. Sitou depi w pa marye pou enterè. Jodi a se yon fanm ke Shabba te renmen. Kèlkeswa sa yon moun ta ka di m, se yon fanm Shabba te renmen. Te renmen. Se jwe m ap jwe. Se yon fanm misye te renmen. Misye te damou fanm sa. Enben jodi a li, w ap peye pou sa w te fè. Mwen menm m ap eseye zanmi w Shabibi, m ap onèt avè w. Paske m pa ka ba w manti, se frè m ou ye. E pa fòt zanmi an ki avèk Claudia si misye te zanmi w. E fòt fanm nan si fanm nan pat vle l pa tap avèl bòde. Misye pa gen anyen pou wè a sa paske a la fin di jou nenpòt gason papa depi l jwenn lap pran men e madanm ou k pou konnen ki modèl fanm ke l ye. E madanm ou k pou konnen epi Claudia fanm sòt menn. Manzè son fanm sòt. Hein nèg sa pap ret avèw Claudia paske li wè kisa w pwodwi kisa w te konn ap fè menn kisa w te konn ap fè avèl sou shabibi kounya w panse nèg sa pral trust ou antoulèka e mwen madanm minis Barbara sa Claudia pèsonèlman m pa gen pwoblèm avèw men sak fèt la li deranje kominote a e son son on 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 vye egzanp li ye pou jenès ayisyèn nan lè relasyon sa yo kraze akoz ke nou pa fidèl nap twonpe mari nou li pa nòmal. Jodi a m panse Shabibi bezwen sipò chak grenn nan nou, medya, fanatik yo sipòte l. Paske se yon gwo bagay ki rive nan lavi misye la. Divòse avèk fanmi w bòdè. Lè w divòse pitit ou yon bò, sitou lè w travay di pou se sa ou rekonpanse, m panse Shabibi bezwen sipò nou. Mesye frè m ayisyen yo, fè anpil atansyon avèk fanm n ap pran mesye. E sa k fè! Rayi chyen an ti dan l blan an, Shabba gen tò pa l tou wi. Bat bravo pou D-Perfect wi. Malgre D-Perfect, e ki bagay sesi sela. Misye pa janm inyore Blondedy Ferdinand non. Misye bay full time service wi. Misye pran tan pou l fè bagay a Blondedy. Misye pran tan pou l bay afeksyon pou misye jere fanm ni. Paske misye konnen ke aprè ekip, aprè ekip ke Blondedy se dezyèm atou ke l posede. E sa Shabba pa t fè a. Shabba gen ti tò pal nan bagay la. Ou pa ka moute, ou pa ka ou pa menm gen tan pou fè bagay a madanm ou. Ou pa menm gen tan pou bay madanm ou afeksyon 24 7 ekip, wè, ekip, gad ou ekip, gad ou ekip. Ebyen ekip la chanpyon frè m. Antoulèka ti mesye e jenès ayisyèn nan, pran sa kòm modèl, siveye moun n ap pran nan lavi nou, siveye fanm n ap pran nan lavi nou, e fè anpil atansyon avèk moun nou pral bati fwaye nou avè l. E dosye Shabba, ekip k ap fè aktyalite, dosye sa konplike. Wè. Anpil moun ap di, e ba marasa, Shabba, Claudia ba. E gen anpil moun tou ki pa gen guts pou yo pale de sa, oubyen ki pè. M pral di nou yon bagay byen rapid, e Claudia, e madan Shabba, e Claudia se yon fanm e ki grandi anndan lakou Bwouklin, ok. E Claudia se yon fanm ki konn abitye sakaje Bwouklin. Sakaje Bwouklin, sakaje pi mal ke tranbleman de tè ki te pase 12 janvye a. Paske, e, jodi a, youn nan bagay ayisyen fòk nou genyen, il faut apprendre, il faut dire les choses comme elles sont. Pa gen dout nan sa. E m ekskize langaj mwen pou jan m pral pale a. E m espere ke nou konprann. Paske pwoblèm yon gason, jodi a e pou tout gason. Claudia son madivin, se la grande mode. Dayè, e nou pa ka kondane l pou sa. Shabba te konn sa. Ok? E jodi a ke e Claudia rive nan yon nivo E kote ke li montre le monde entier ke moun ki konn ap di Claudia bouzen, Claudia sesi, Claudia pèlen, Shabba te konn sa. Men lè on nèg renmen fanm ni a tout defo l a tout kalite l, bonè w pou ou, malè w pou ou. Shabba te konnen avèk ki fanm ke l ap deal jounen jodi a. Claudia te ansanm avèk Shabba e pou yon sèl rezon wi. Se pou Shabba ap mennen Manigeta, Manigeta, djakout mizik bagay. E pou sa, e pou atis Shabba l t avèk Shabba. E Shabba te konn ki modèl fanm Claudia ye, Shabba te konnen. E Shabba rive nan yon nivo, non sèlman l rantre nan relasyon ak fanm nan, li pran fanm nan nan lakou Bouklin, mennen l Ayiti. Jounen jodi a Shabba ap peye konsekans lan. E Shabba te konnen. Ok. E m prale pi lwen, jiska prezan malgre tout tan Claudia gen a Shabba la, e Shabba konnen ke Claudia toujou avèk Pierrot, papa premye pitit gason l lan, Shabba konnen. Men lè nèg la renmen fanm ni menm, ke l deal avèk fanm ni. Nèg la damou fanm ni, ke l kontinye viv avèk fanm ni. Pierrot, Shabba konnen Claudia pa janm kokite avèk Pierrot la, nan lakou Bouklin. Flannè move, Pierrot bon bagay cheri. Ou konprann? Nèg la damou fanm ni, nèg la fin wè mò, kite l ale. Ann reyèl avèk tèt nou, medam e mesye. Pandan Shabba avèk Claudia kòm madanm ni, videyo kot Claudia ap fè madivin a lòt fanm pran lari. Shabba kanpe rèd. Videyo kote Claudia ap kouche a lòt gason, Shabba yo genyen sou telefòn. Shabba genyen yo sou telefòn ni. Shabba kanpe rèd tankou pikèt. Shabba al nan telefòn Claudia, li wè kòmsi foto devan Claudia, Claudia ap voye bay lòt gason. Shabba kanpe rèd. Shabba konnen ke Claudia pa t avè l sèlman, men l renmen fanm ni. Nan lavi, nan sa yon nèg renmen ladan l, e sa k ap tiye l. Jodi a la m pa pral kanpe kont Shabba paske Shabba se yon viktim. Shabba se yon viktim. E Shabba konnen ke se Claudia ki kraze King Passy. Shabba konnen Claudia kraze King Passy. Nou pral mande m nan ki Claudia se Claudia. Si djaz ki rele King Passy an pa egziste jounen jodi a ankò e Claudia ki kraze l. Claudia t avèk Black Alex, li ta Boudarex, li ta Van Dam, li ta Samy B, li ta Boudjou, li ta tout nèg yo. E manzè kraze djaz sa k met divizyon anndan djaz sa. Si m manti, demanti m, Shabba te konn sa. Shabba konnen. Shabba pa t janm te gen pwoblèm a sa. Shabba pa t janm te gen pwoblèm a sa. E nimewo 2, ann ale pi lwen. E Si m se mari w, kòman fè pou m anonse divòs mwen ansanm avè w, m pa kapab nan relasyon ankò. Pou nan mwens k inè de tan, w afiche w avèk yon lòt nèg, sa sa vle di? Kot nèg sa te, kote l te kache, kilè l koze avè w, kilè l renmen avè w pou w gentan afiche l jodi a? Nan mwens, nan mwens, nan mwens ke 45 minit wi, divòs Shabba anonse pou l pa Claudia ankò. Claudia gentan afiche nouvo nèg li. Fanm sa te ka tiye Shabba. Shabba te ka mouri. E sak fè m di mesye, e bagay lanmou sa fò n pa ba l priyorite. E Shabba se nan bouch lanmò misye soti, fanm sa te ka tiye Shabba. Pou mwen tounen, Shabba an toune, Shabba ap jwe a Canada, Shabba ap jwe a Paris, Shabba ap jwe Canada, se ekip pasi pala. Epi madan Shabba an toune Dubai wi. Madan Shabba an toune Dubai. Hein? Quelque part tou, se fòt Shabba si misye rive la. E si nou raple nou quelques années de cela, Shabba konn anonse kite l avè a fanm sa ankò. Fanm sa tèlman gen pouvwa sou Shabba. Li, dayè, fanm sa bat Shabba lè l vle anndan kay la. Fanm nan konn ap kouri tankou ti bebe, manzè a sentiwon chabibi. Manzè konn bat Shabba. Paske Shabba deja son nèg ki pa gen fizik podyab, pa gen gason. Claudia konn wonfle Shabba, baton wonfle tankou ti bebe. Ay di jodi an la Shabba k pran desizyon sa, misye pa kapab ankò. Misye pa ka sipòte frapman ankò, misye oblije di, mezanmi m pa kapab ankò, m ap mouri. Èske w konprann? E nimewo 2, atis ayisyen yo, nèg sa yo, se e fanm bèl po yo pran. Wè, lò, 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 se fanm bèl po, fanm fo bounda, fanm atifisyèl, fanm fo zong, fanm fo sesi, fanm k ap koupe tete, k ap koupe bounda, k ap koupe de. Nèg sa yo, fanm sa yo renmen bèl po. Enben, bèl, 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 bèl bagay, bèl mèvèy. Jodi a la Shabba w ap peye konsekans lan brother. Lè w ap dòmi leve nan raje, moute avyon ou pa gen tan, ou pa pran modèl fanm sa yo. Ou pa pran modèl fanm sa yo, sitou yon fanm tankou Claudia. E dezyèmman, ou wè lè fanm yo fè kò yo konsa, lè fanm yo koupe tete yo konsa, yo koupe dèyè yo konsa, li mande plis e fòs pou satisfè yo seksyèlman. Paske lè, lè, lè fanm nan pa koupe tete l li natirèl. Depi ou met bouch ou nan tete l, li dous yon ti moman, tout bagay fini. Men ou wè lè fanm nan gen silikòn nan tete l, li pa orijinal, li mande yon ekstra travay pou satisfè fanm sa seksyèlman. E Shabba pa gen sa? Deja Shabba pa gen sa. Sou kisa w pral baze pou w pral di m fanm sa ap rete reyèl oubyen fidèl ansanm avè w? Hein? E Claudia manzè yo, Claudia fanm sa son danje pou le Brezil wi. Jodi an la, Shabba pa vin plen, pa vin baga, ou te konnen ke sa tap rive. E m prale pi lwen pou m di nou yon bagay. Malgre nou wè Shabba anonse divòs, m pap rete, m ap kite a madanm mwen. Si fanm sa vle Shabba tounen nan relasyon demen maten, Shabba ap tounen. Shabba pè fanm sa tankou chat. Hein? Shabba pè fanm sa tankou chat. Malgre misye konn fanm nan bouzen, malgre misye konn fanm nan son pit wi, malgre misye fanm nan konn de, fanm nan, malgre misye konnen fanm nan gen lòt nèg sou li, misye pè fanm nan. E twazyèmman, lòt flannè sa ki aksepte ke ou deja kouri afiche w avèk fanm sa, kòmsi ou panse w alèz, ou panse w byen nan po, non. Ki pan Shabba pa Pandan fanm nan ta Shabba li ta avèw sak di e si nou 2 sèlman li te gen si li te ka avèk Shabba li te ka avèw tou ebyen gen yon lòt nèg li te ka gen tou demen maten wap peye menm kout baton an wi flannè paske fanm e fanm e pa tout fanm non fanm ki bouzen li pa gen paspouki pou nèg gason li pa gen paspouki pou nèg konsa si fanm nan ka gentan kite Shabba poul pran zanmi Shabba ebyen kisa fanm sa pap fè la brother ou pa senp menn. Ou pa ou poko alèz nan relasyon w ladan lan la brother. Sa m ka garanti w sa brother. Hein? Jodi an la si m pa ka di Shabba sa kòm yon gason monchè ke m mouri m fini menn. Youn nan bagay m vle ke nou konprann gason ayisyen yo mesye. Jodi a fanm n ap pran nan lavi nou sa trè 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 enpòtan. Moun nap pran pou sèvi madanm nou an, li trè trè enpòtan fò nou fè atansyon anpil anpil anpil. Paske jodi an la, e gen gen plizyè nan timoun Shabba yo, ke gen de rimè k ap kouri ki pa pou yo. E li ka verite, ka petèt se pa manti. Paske lè w ap deal avèk yon fanm ki bouzen, nenpòt malè ka rive. E jodi an la, lavi timoun sa yo, avni timoun sa yo pa asire non brother. Pitit Shabba yo, yo pral leve a yon manman oubyen a yon bòpè, oubyen pandansetan yo te nan yon vi familyal paske w bouzen, ou rann lavi timoun yo, ou met lavi timoun yo an je konsa. Claudia ou mechant. Hein? Lè w gen yon nèg ki marye avè w pou yon peryòd de tan, l fè pitit avè w, ma gen timoun yo ki gen youn nan timoun yo ki ka pou Shabba. Gen youn nan timoun yo ki ka pou Shabba. Lè nèg ap fè pitit avè w, nèg ap dòmi nan raje, nèg la pa janm repoze, l ap moute pasi pala, wè ekip e w ap pran kòb nèg sa w ap okipe yon lòt flannè, sa se mechan wi. Sa se mechanste wi. Shabibi konn ki moun ki ran w menn. Pa paske w panse w se atis ou panse w ka pran nenpòt fanm ki egziste a non brother. Oubyen tout fanm depi fanm nan anfòm li gen bèl po li sipoze fanm ou non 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 Shabibi. W ap fè 0 sou 10 cheri m renmen w anpil ou se kè m. M renmen efò w m renmen kote w soti brother. Premye nèg ki kan sot dèyè yon tanbou ki kanpe k fon djaz nan figi tout moun la bon bagay m renmen w. Men epa tout fanm paske w atis la Shabibi ou panse ke ou ka jere ou pa kapab brother. Hein ou pa kapab. Fòn fè atansyon mesye nou pa ka kontinye konsa. Lè ou te pran yon fanm ki madivin, ou te konnen se madivin, ou fèl sèvi avèk kòm madanm ou, demen maten expect ke ou ka antre nan kay la ou jwenn li sou kabann nan avèk yon fanm. Se yon madivin ou te pran. Lè w te pran yon fanm pandan w te pran l lan li t ap kouche sou, li t ap kouche avè w pandan w konnen li te gen yon lòt nèg, demen maten aranje w chabibi, ou ka jwenn yon nèg ap koupe madanm ou. Osi senp ke sa. Kidonk, medam e mesye, pou anpil moun m wè k ap fawouche Shabba, Shabibi sesi, non, e pa fòt misye, li te ka rive m, li te ka rive w. Jodi a m panse Shabba bezwen sipò moral. Jodi a m panse Shabba, paske lè fwaye yon nèg kraze, se yon bagay ki danjere. Lè fwaye w kraze, gon aspè, li deranje w psikolojikman palan. Li deranje lespri w wi. Lè w pral rekòmanse a zewo. Timoun ou yo avèk ki moun ou pral kite yo kounye a, apa de manman yo ke w te ka fè konfyans jounen jodi a ou se yon mizisyen w ap vwayaje patou. Jodi an Shabba se yon nèg ki ta sipoze chita pran yon poz sou ekip la. E m prale pi lwen, jodi an aprè divòs Shabba a madanm ni, gen anpil posibilite pou djaz ki rele ekip la tou kraze. Paske li pral pote yon defòmasyon lateral. Li pral fè yon, li pral, li pral pote, li pral, li pral pote yon, li pral deranje Shabba. Li pral deranje lavi Shabba. Misye ka kanpe dèyè tanbou a, li pa ka jwe. Paske misye pèdi madanm ni, manman pitit li. Pa gen pèsonn moun sou latè ki marye avèk yon fanm se pa renmen l renmen l, se pa byen li santi l avè l. Sitou depi w pa marye pou enterè. Jodi a se yon fanm ke Shabba te renmen. Kèlkeswa sa yon moun ta ka di m, se yon fanm Shabba te renmen. Te renmen. Se jwe m ap jwe. Se yon fanm misye te renmen. Misye te damou fanm sa. Enben jodi a li, w ap peye pou sa w te fè. Mwen menm m ap eseye zanmi w Shabibi, m ap onèt avè w. Paske m pa ka ba w manti se frè m ou ye. E pa fòt zanmi an ki avèk Claudia si misye te zanmi w. E fòt fanm nan, si fanm nan pat vle l pa tap avèl brother. Misye pa gen anyen pou wè a sa paske a la fin di jou nenpòt gason papa depi l jwenn lap pran men e madanm ou k pou konnen ki modèl fanm ke l ye. E madanm ou k pou konnen epi Claudia fanm sòt menn. Manzè son fanm sòt. Hein nèg sa pap ret avèw Claudia paske li wè kisa w pwodwi kisa w te konn ap fè menn kisa w te konn ap fè avèl sou shabibi kounya w panse nèg sa pral trust ou antoulèka e mwen my name is Baba sa Claudia pèsonèlman m pa gen pwoblèm avèw men sak fèt la li deranje kominote a e son on vye egzanp li ye pou jenès ayisyèn nan lè relasyon sa yo kraze akoz ke nou pa fidèl nap twonpe mari nou li pa nòmal. Jodi a m panse Shabibi bezwen sipò chak grenn nan nou, medya, fanatik yo sipòte l, paske se yon gwo bagay ki rive nan lavi misye la. Divòse avèk fanmi w brother. Lè w divòse pitit ou yon bò, sitou lè w travay di pou se sa ou rekonpanse m panse Shabibi bezwen sipò nou. Mesye frè m ayisyen yo, fè anpil atansyon avèk fanm n ap pran mesye. E sa k fè! Rayi chyen an ti dan l blan an, Shabba gen tò pa l tou wi. Bat bravo pou D-Perfect wi. Malgre D-Perfect ekip bagay sesi sela misye pa janm inyore Blondedy Ferdinand non. Misye bay full time service wi. Misye ki pran tan pou l fè bagay a Blondedy. Misye pran tan pou l bay afeksyon pou misye jere fanm ni. Paske misye konnen ke aprè ekip, aprè ekip ke Blondedy se dezyèm atou ke l posede. E sa Shabba pa t fè a. Shabba gen ti tò pa l nan bagay la. Ou pa ka moute, ou pa ka vi, ou pa menm gen tan pou fè bagay a madanm ou. Ou pa menm gen tan pou bay madanm ou afeksyon 24/7. Ekip, wè, ekip, gade yon ekip, gade yon ekip. Ebyen ekip la chanpyon frè m. Antoulèka ti mesye e jenès ayisyèn nan pran sa kòm modèl, siveye moun n ap pran nan lavi nou, siveye fanm n ap pran nan lavi nou e fè anpil atansyon avèk moun nou pral bati fwaye nou avè l la. Paske bagay yo gen konsekans, gwo konsekans ki ka baze sou lavi nou e k ap devye nou moralman. M renmen nou anpil. My name is Bama sa moun tout moun. 2 0 pa gen rive. Shabibi kenbe rèd pa moli gason. E tout sa tout sa k pa tiye w l ap rann ou pi fò brother. M swete w fòs kouraj ke w kontinye kenbe brother. Mande yo, mande yo, gon kontak avè yo pi byen. Alò al mande yo. Mande yo, mande yo. E dosye Shabba Ekip k ap fè aktyalite, dosye sa konplike. Wè. Anpil moun ap di, e, ba mwen sa.